kòmandan. Oh, sa ki la fè? Nou poze? Poze, man. Sa w ap pran la menm? M talè, m ap fin gad la. M gon patnè m k ap vin la, baz. M ap tann misye la, menn. Gade pou wè. Ya, oh. Ou wè ti jwèt m te renmen sa, baz? Monchè, depi lè m lekòl, wi, baz, m renmen ti jwèt sa. Non, li te bèl, wi, baz. Lè m te konn fè l sou paj kaye. M bliye kòman yo jwe, menn. Teknoloji avanse kounye a, nèg yo vire, baz. Ya, ya. Yo pa fè l nan paj kaye ankò. M bliye, menn. Chè, chaje, m poze la menm, ou konn bagay yo. M panse w t ap gentan pran bagay deja. Non, ou konnen, pa m ap tann misye menn, m ap tann misye. Ebyen ok menn. Ya menn. Distwè la toujou. M ap gade. Blow, blow, blow! Oh! E bòs lakay la, wi. Gran bòs! Sa k gen la? Depi avanyè m pa wè w non menn. Nèg pa wè nèg non menn. Sa k gen menn? E nou poze menn. Ah, ou konnen nou poze la menn. Sa k ap fèt? M konnen w ap leve ba jodi a, sa k gen menm? Ou byen pale. Jodi a e pou sa m vini, m vini. Pa kite anyen la. Kot wonm mwen yo? Men men yo la monchè, men bay yo la. Ah men chache bagay. Pran ti ji mwen toujou non. Sa ou konn m abitye pran. Ti sa w renmen pou desann chalè avan? Alèz. Ou wè jodi an, m gon lo kòb la nèg pa. M konnen nèg ou menm. Ou wè sa yo? M pa pral ase lakay mwen. Ay nan chanm 16 la ou pran l wi. Ou eklere wi baz. Ou wè l? Sa a tout pou ou nèt. Nèt nèt. Ou konprann menn? Ebyen monchè, bwè sa a toujou epi aprè sa. Kòman? Misye ap voye menn anba. Non, ou konnen, misye vin la l chita. Li di yon moun la l ap tann. Ou ta di m gen vòlè, m pa ta lage kòb mwen atè konsa monchè. Non, men ou pa ka gentan kouri di nèg la vòlè konsa. Bon, se vòlè li pou m peye w. E pa 4 dola l wi? Wi, sa a 4 li ye. Ey, bon travay jèn gason. Kòm si w panse mande se yon pwofesyon pou egzèse tout kote? Men non, se enèvan. Bon, pou m ta rive nan yon ba m antre, m ap pale avèk machann nan, m poko menm fin pale avè l, ou bay m achte poko menm kòmanse bwè l, w ap tcheke kòmandan, kòmandan. Sa non se kòmandan m ye? Patnè m la vini. Men jèn gason mesye, al travay non. Al travay pou nou bay pou nou fè fyète tèt nou tounen nan yon sosyete. Bon dayè e pa vòlè mwen pran nou site l anba konsa. Èske l te gentan vòlè lajan m sou mwen la? Men non, men se yon kote tout moun ka antre, m pa ka jis mete l deyò monchè. Antouka, m ap vini frè. Men poukisa ou fache oblije ale la? Yon jèn gason konsa, al travay monchè. Men m ap tann ou wi. M ap wè sa. Kòmandan pa jere m non. Monchè, an reyalite baz ou fè nèg la fache. Se vre ou ka mande yon moun men ou fè l fache. Non, patnè m ap vini. M ap vini baz. Non, m pral di patnè m nan deyo avè m. M ap vini. Ok, pa gen cho non nèg. Respè, frè. Nèg la pa t gen kòb pou fè, se vin chita la l fè patnè l fache. Sa se pwoblèm.